kay ou m wè la, m wè si Lydia pa voye m la. Pou m vin aprann manzè la menm. Shit. Lydia banm foto bèl moman wi. Oh shit, telefòn nan ap sone atò wi. Alo? Oh, ake cheri a. Ah, bèl, jodi a ou resi deside rele m nan atò. Ebyen ok, gade non, w ap ban m vizit. Ebyen ok, ebyen ok, konn sa w ap fè la, gade m ap tann ou la, m ap tann ou pi devan la, nou se rès la la. Ebyen ok, ebyen ok. Yo, patnè m yo! Sa k ap tcheke la papa? Yo, se konsa k pase la papa. Bon Lady ka ban m yon ti bèl moman la. Jodi a la manzè resi rele m la yo. Kòman w ka jere sa pou mwen la menm? Ah monchè, m pa ba w manti frè. Di m kisa w bezwen. Yo, m p ap ka jere w jwèt la, m p ap gentan fè l a lotèl non menm, sa w ap fè. Ah, pou a la, w ap ka jere m. Monchè. Jodi a la, m ap jere manzè papa. Bon, ban m di w yon ti bagay menm. Yon sèl ti fwa m ye la, ou mache kote m, m p ap ka ba l pantalon pase l la. Oh ah! Dlo m chè wi. Sa pa rele dlo monchè. Kòman? Avè w sèl bagay ou ka fè la. Dezole. Avè sèl bagay ou ka fè. Oh! Ti dere sa m ta pote pou ta.